Imaj yo vrèman chokan, se sa k fè nou oblije ba ou l, ebyen, de lwen. Nan moman n ap pale a la, nan zòn Kanapevè, zòn plas Kanapevè a la, ebyen, plizyè endividi, nou kapab di w ap pase anba flam dife nan moman n ap pale la. Toutotan nèg yo konnen e Kanapevè y ap pase, n ap fout dòmi nan je yo bò kote a. Ariel Henry, nou p ap kouri pou Izo Henry, nou p ap kouri pou Ti Makak Henry, nou p ap kouri pou Isca Henry, nou p ap kouri pou Bougòy Henry. Nou ke kontinye mache manchèt nou. Sa k gen Galil, M11, Uzi, T65, file zam nou, enben pou n fè yon sèl revolisyon, pou n atake chimè sa yo, atoufè sa yo. Nou di nou vle viv, twòp san koule, nou di lekòl k ap fonksyone yo, fon ti fèmen pou pèp la avèk lapolis mache sou bandi sa yo, paske fò peyi a delibere, nou pa kapab ankò. Fòk Ariel Henry, André Michel, Marjorie Michel e tout lòt akolit li yo, kòm minis jistis la te di, Matisan s on zòn nou dwa, Matisan s on zòn wouj. E nou di Kanapevè ankò yn fwa l ap rete simityè pou bandi. Depi yo pase la, sa w wè ki 14, 14 jèn gason sa se sa k pral rive yo. Ah, anviwon 14? Se 14 ki la. Ok. Se sa k pral rive yo. An finalite, kisa? Si w mete m nan sitiyasyon difisil, m pa ka mache, m pa ka vake nan aktivite, m pa ka okipe madanm mwen, pitit mwen, mwen menm m ap fristre. Nan sitiyasyon sa a, nou voye mesaj la klè e onèt bay nèg yo. Si yo pa kanpe sou desizyon sa a, Kanapevè ankò yn fwa l ap rete simityè, kòm dizè komisè gouvèneman Muscadin. Nèg yo ap vin pran chans. Yo genlè konnen bagay la jwèt li ye. Enben nèg ap vin pran chans. Men la nou pa nan chans non nou menm. Kòman yo vini? Kòman yo vini? Yo vini nan machin. Oh, nan machin, ok. Enben yo vini nan machin, yo vin fè tantativ. Men kòm yo vin fè tantativ nou menm, nou reyaji. Pa gen pwoblèm non. Nou klè nou menm. Nou klè n ap reyaji. Popilasyon motive la pou yo pa kite. Wi, popilasyon motive jiska nouvo lòd. Ok. Bon, dabò, ann pale klè. Dabò Ariel pa fè anyen pou nou. E nou kwè se responsablite nou. Nou pa kwè sou Ariel. Nou pa kwè sou Elbe. E nou k ap asire responsablite nou, nou pa gen lòt peyi pou n ale. Nou pa al kay Baden, nou pa al okenn kote. E la nou gen pou n rete, e la nou gen pou nou pa gen okenn kote n ap kouri ale. E n ap dòmi lakay nou tèt frèt. Ok? Fò pa di anyen. Men kon lapolis manyen yo kounye a w ap di e bandi yo ye dwa de lòm. Non, nou pa nan bagay sa nou menm. Ok? Ou pa ka vin pale avè nou tou. Nan Kanapevè a. Nou granmoun tèt nou, n ap defann lakay nou. Nou pa gen yon lòt kote pou n ale. Sa n klè ladan l. Ok? La ki mesaj pèp Kanapevè a oudimwens popilasyon Kanapevè a yo voye egzakteman bay bandi yo? Nou dwe di w sa ankò. La a, ou pa nèg la, ou pa nèg Kanapevè, ou pa te Kanapevè, ou vin la ou se enko nou ye. W ap viktim, nou p ap pale avè w. Pa gen demokrasi sou sa. Èske w pa panse gen nèg la ki ka viktim pandan ke se inosan ke yo ye? Pa gen afè inosan. Ann pran egzanp, yon moun ki abite Petyonvil ki ta gen ti mennaj oubyen ki gen patnè l ki vin wè l Kanapevè. Monchè, nan moman sa, se pa e sa, m ap redi w sa klè. Nou pa nan demokrasi. Se sa n pa vle konprann nan. Nou pa nan demokrasi. Ou konnen peyi a pa bon, chita lakay ou. Pa gen afè mennaj k ap regle la. Ann klè la, pa gen afè mennaj k ap regle la. Pa gen afè mennaj, ti mennaj, chita lakay ou. Peyi a pa bon, chita lakay ou. E pa moman plezi li ye, moman reskonsablite li ye. Vwala, e se ke nou ap konstate la la. E se konsa. E aprè dram sa a fin pase, kote bandi yo menm, yo te vin fè tantativ pou yo wè kòman yo ta kapab pran kontwòl Kanapevè. Zanmi entènot, polisye yo ki deja pran dispozisyon yo la. Ebyen, nan kafou an, e ki ap fè checkpoint. Ebyen, se konsa bandi yo vini, wi, zanmi entènot. Se nan yon ti bis, yo debake nan zòn Kanapevè a, pou yo ta vin etabli, e nou kapab di w katye jeneral yo. Ebyen, popilasyon li menm, ki melanje, avèk polisye yo. Ebyen, nan moman n ap pale a la, E yo mete e plizyè bandi atè la, zanmi entènot, ozanviwon Kanapevè a la. E selon sa kèk manm lapopilasyon ta fè nou kwè, se ta anviwon nou kapab di 14 ebyen bandi yo ta mete atè la. Ebyen deja e lapolis li menm ki fon feso nou kapab di ansanm avèk popilasyon Kanapevè a e ki fè kalite travay sa. Zanmi entènot, men nou menm ebyen sa li menm li ap dewoule nan moman nou ap pale ansanm avèk nou la. Vwala, se konsa sitiyasyon an li menm prezante zanmi entènot. Nou menm nou la, n ap pèmèt nou viv kòman sa li menm li ap dewoule nan zòn Kanapevè la.